Asirans. Oh, pou tout moun ki kwè nan Bondye. Fè nou kwè. Chak. Hey, p ap janm bliye parabòl talan yo. Yo k ap tande nou nan lè sa a, kèlkeswa kote w ap tande nou, nou kontan salye w. Alò, se zanmi w, Pastè Cevenel ki pase nan kay la. Kontan pou m salye w trè fò, e sitou espesyalman ap nou kontan salye chak moun k ap tande nou nan lè sa a. Kèlkeswa kote w ap tande nou, nou kontan salye w. Alò, se zanmi w, Pastè Cevenel ki pase nan kay la. Nou kontan pou n salye w trè fò. E sitou espesyalman abòne nou yo. Nou renmen nou anpil. E nou gen plizyè grenn nouvo abòne semèn isi. Nou kontan pou nou salye nou trè fò. E n ap mande avèk nouvèl abòne yo, jis kite yon kòmantè pou nou. E kite yon kòmantè pou nou. Epi di nou ki kote egzakteman ou ye avèk nou, w ap tande nou. Nou kontan pou nou salye w. E nou kontan salye chak grenn abòne fidèl e k toujou rete santre sou chèn sa a. E k toujou kite yon kòmantè pou nou, pou fè yo wè mak prezans yo. Nou kontan pou nou salye w nan lè sa a. Nou kontan salye frè nou Jetwo ki se prezidan e gwoup sila. Nou kontan salye frè nou Jackson bò kote de Sendomeng. Nou kontan salye l trè fò, sè Adlen e Brezil ansanm avèk nou. Nou kontan pou nou salye l, sè Yvna. Nou kontan pou nou salye nou trè trè fò. Sè nou Jidit, e ke Bondye beni w sè. Nou kontan pase nan kay la pou nou salye w nan lè sa. E nou kontan salye frè nou Josias. E chak moun ki toujou kite yon kòmantè, nou kontan pou nou salye w. E si nou pa salye w, se paske nou poko wè kòmantè pa w lan. E n ap di w fè sa. Nan pwochèn videyo, n ap gen chans pou nou kapab salye w kèlkeswa kote w ap tande nou. E nou pase jodi a pou yon moman de priyè. Men avan moman de priyè sa, nou ap fè yon ti pale ansanm avèk ou. Maten an, se nan lè ke ou pral tande l lan. E degaje w pou kapab bay fwi. Degaje w pou kapab bay fwi. E travay nan lavi w pou w pa yon livrè. Men pou se ki pou w bay de bon fwi, menm jan kantik la ap di l lan. E se rezon sa, pandan nou sou pwen sa, e n ap fè de kantasyon sa pou ou, e ki se don espirityèl epi fwi espirityèl. Don espirityèl epi fwi espirityèl. E nou di don an se yon kapasite espesyal Bondye ba ou pou w kapab fè yon travay nan legliz lan. Ou kapab gen don pou preche, don pou bay, don pou pale langaj, don pou dirije, eksetera. Sa se yon kapasite espesyalman Bondye bay chak moun. Men anndan don an, se nou fè apèl ak sa k rele fwi espirityèl. Ou kapab gen don an men ou pa gen fwi espirityèl. Paske l di fwi an, se sa ou pral degaje pandan w ap sèvi avèk don an. Fwi an se, alò pou gen pou fwi an se don ou bay pandan ke w ap fè travay sa legliz la. Don ou bay omwen fwi ou bay. Se sa k fè Jezi Kris t ap di, Mwen se pye rezen tout bon an, e nou menm nou se branch lan. E branch ki pa bon yo, nan Jan chapitre 15, nan Jan chapitre 15, vèsè, Jan chapitre 15, vèsè 5, Jezi di, Mwen se pye rezen tout bon an, ebyen nou menm nou se branch lan. Ebyen, l di branch ki pa bon yo, kisa y ap fè? Y ap koupe yo, epi y ap voye yo jete. Y ap koupe yo, y ap voye yo jete. Ebyen, se sa k fè l di branch ki pa bay fwi yo, y ap koupe yo, y ap voye yo jete. E sa k fè, ou kapab gen don an, men ou pa gen fwi. Lè ou pa gen fwi an, ebyen, men sa ke mèt levanjil la di y ap fè, y ap koupe sa k pa bay fwi yo pou yo voye yo jete. Gen rezon sa, ou menm ki ap tande nou, e kèlkeswa kote w ap tande nou, ou dwe travay pou bay fwi. Paske se fwi an, e Senyè a li menm l ap tann nan men w. Paske l di sa k pa bay fwi yo, y ap koupe yo voye jete nan Jan chapitre 15 vèsè 5, se Jezi Kris menm ki t ap pale. Men kounye a, fwi espirityèl la se kisa l ye? E si w ta bezwen wè fwi espirityèl la, e ou prale nan Galat chapitre 5 vèsè 22, e fwi espirityèl la ki se lanmou, lajwa, lapè, lapasyans, labonte, labenite, lafidèlite, ladousè e latanperans. Se sa yo ki fwi an. Sa vle di pandan ke w ap fè travay la, pandan ke Dye ta enspire nan ou, ou kapab dirije byen, men fòk ou gen fwi sa yo tou. Fòk ou gen sa k rele renmen, fòk ou gen lajwa, fòk ou gen lapè, fòk ou gen pasyans, epi fòk ou gen bonte, labenite, fòk ou gen lafidèlite, epi ladousè, latanperans. Sa vle di si sa yo pa manifeste e lakay ou trè to, jan ke li di nan Jan chapitre 15, vèsè 5 lan, y ap koupe w pou yo jete w nan letan e dife. E lè sa, kote ou pral redwi an sann, ou pral redwi an sann, pa gen lavi espesyalman pou tout sa k pral pase nan dife. Se sa k fè nou di chak moun k ap tande nou, e kèlkeswa kote w ap tande nou, travay pou bay fwi, e travay pou bay fwi pou Senyè a pa al debranche w, pou yo pa al netwaye w, pou yo jete w nan dife. Men pou bay fwi, enben fòk ou gen lanmou pou chak pwochen, pou chak frè, chak sè w, fòk ou envite, e fòk ou envite fache sa yo, e se youn nan bagay ki ka pèmèt ou pèdi zanmi m, ou menm k ap tande nou, e kèlkeswa kote w ap tande nou. E se sa k fè Senyè a di li pa ta renmen nou pèsòn pèdi, men se pafwa, e se enkredil nou, se enkredil nou. E sa k fè n ap di w nan lè sa, e Senyè a voye di w degaje w aswè, degaje w nan lè ke w pral tande nou, e nan lè ke w pral tande espesyalman nou, pou w pral tande nou, pou se youn nan, pou se youn nan, e pou se youn nan moun k ap bay fwi, wi, pou se youn nan moun k ap bay fwi. Pa kite sèlman don w ap manifeste san fwi, men si don w ap manifeste san fwi, enben travay w ap, travay ou vin fè a, li vin an ven. Ou kapab konn dirije, men ou pa gen lanmou lakay ou. Ou kapab konn ansenye, se vre, men ou pa gen lanmou. E tandike se sa Senyè a ap tann nan men w. Ou pa gen lanmou, ou pa gen pasyans, ou pa gen bon kè. Wi, se sa yo Senyè Senyè a ap tann nan men chak moun maten an ki vle reyisi. E sa k fè nou vin di chak moun k ap tande nou, an nou fè efò pou se youn nan moun, men k ap bay fwi, paske se fwi an Senyè a li menm l ap tann nan men w, se fwi a Senyè a li menm l ap tann nan men w. Men se sa nou te pote pou ou aswè a, e n ap di w degaje w pou bay fwi nan travay w ap fè pou Senyè a. Si w se yon moun ki renmen bay, enben lè w ap bay, bay avèk kè kontan, e pa bay avèk kè sere, paske l di se yon don wi l ye, don pou bay, pou bay se yon don. Sa vle di si w pa gen don bay, si w pa gen don, enben pou bay, w ap toujou wè lanbara pou bay. Enben sa vle di pou ansenye se yon don, enben pou dirije se yon don. Wi, sa yo ou bezwen fè yo avèk kè kontan, ou bezwen fè yo avèk jwa, ou bezwen fè yo avèk lanmou, ou bezwen fè yo avèk pasyans, avèk fidelite. Wi, ou bezwen fè l nan sans sa. Lè sa, Dye li menm l ap pran plezi nan ou, Dye li menm l ap pase avè w, e kote w pa t janm panse ditou. N ap di degaje w, ou menm ki pral tande odyo sa, pou se youn nan moun k ap bay fwi. Koube fwon w, nou pral lapriyè. Senyè, nou di w mèsi paske w se wa nou, ou se jij nou, apre ou pa gen lòt dye ankò. Men Senyè, n ap mande chak moun ki pral tande nou, e nan lè sa, kèlkeswa kote l pral tande nou, pa lese pou l travay pou travay. Menm jan w t ap di nan Jan chapitre 15, ou se pye rezen tout bon an, e nou menm nou se branch lan. Enben, branch ki pa bay fwi yo pral koupe yo, men pou voye yo jete. E nan lè sa, Senyè Grandye, nou pa dakò, enben, pou n yon livrè, nou pa dakò pou n pa bay fwi. Reskonsablite nou, nou dakò pou nou bay fwi. Menm jan kantik la ap di, wi, m pa dakò pou m yon livrè, men m vle pou m bay bon fwi. Wi, se sa nou vle aswè a, Senyè. Se sa nou vle nan lè sa a. Chak moun ki pral tande e nou nan lè sa, Senyè Grandye, fè yo se son de moun k ap bay fwi. Fè yo soti nan etap livrè an, men pou yo antre etap nan moun k ap bay fwi an. Pa lese pou y ap travay, pou y ap travay pou travay, pou yo gen bèl don, se vre, pou y ap pale langaj, se vre. Gade lè y ap pale langaj, se bagay ekstraòdinè. Lè y ap ansenye, se bagay ekstraòdinè. Lè y ap dirije, se bagay ekstraòdinè. Epi tandike pou twonpèt la ta sone, pou yo son pèdi, pou yo son pèdan, Senyè, nou pa dakò sa nan lè sa. Chak moun k ap tande odyo sa nan lè sa, nou pa dakò pou yo on pèdan, men nou dakò, Senyè Grandye, pou yo son pye, pou yo son moun k ap bay bon fwi, pou y ap bay bon donn. Se sa nou vle, chè Pè. Se sa nou vle pou chak moun ki pral tande odyo sa, tanpri, netwaye yo, lave yo, Senyè Grandye, pou y ap bay fwi, Senyè, se sa nou vle lakay nou, se sa nou vle lakay chak moun k ap tande nou nan lè sa, Papa. Nou pa konnen ki kote y ap tande nou, e nou pa konnen, Senyè Grandye, e konbyen pami nou ki te pèdi lajwa yo, e ki te santi yo te dezespere nan lè sa. Nou pral mande w remoute fòs yo pou yo konnen Dye y ap sèvi a pa nenpòt ki, e tout sa yo pral fè pou ou, pou y ap fè l dan lajwa. E tout moun k ap gade yo, pou yo wè imaj ou nan yo. Se sa nou vle aswè a. Menm jan apot Pòl t ap di ak Timote, gade Timote, pa kite w pase nan betiz paske w se jèn. Men tout sa w ap fè, fè l avèk fidelite. Alelouya. Wi, tout sa w ap fè, fè l pou fè kè moun kontan. Wi, pa kite w pase nan betiz paske w se jèn. Men nan tout responsablite w, travay. Yo wè laglwa Kris la nan ou. Alelouya. Nan jan w ap pale, jan w ap konpòte w, travay pou wè fidelite a nan ou. Se sa fò di. Paske fidelite a se youn nan fwi nou dwe genyen. Fidèl avè w. Nan bon tan ou nan move tan. Se pa yon rezon, menm ke bagay la difisil, pou n dakò fè tenten. Se pa yon rezon, menm ke n santi bagay la parèt ekstraòdinè, pou n fè sa n pa ta dwe fè. Responsablite nou maten an, se travay, e responsablite nou aswè a, nan kèlkeswa lè n ap tande nan lè sa. Responsablite chak moun ki pral tande nou nan lè sa. Fè yo se son de moun k ap bay fwi. Paske se sa w ap tann nan men nou. Se reskonsablite w avèk nou. Men tanpri, chè Pè, nou pa konnen ki moun, Senyè, nan lè sa, ki te vle kite seyans sa ekate yo. Wi, yo renmen travay nan travay ou a, se vre. Men, travay yo t ap fèt san fwi. E nan lè sa, nou pral mande w pou remonte moral yo, pou fè travay yo a bay fwi. Nou pa priye w tanke moun ki bon, men nou priye w nan non Jezi Kris ki te mouri, k ap viv, k ap renye pou toutan gen tan. Amèn. Tchad yo. N ap met dife sou yo. N ap boule yo. Li va mete dife sou yo. Mete dife sou yo. Pou pa yo lènmi. Awoze, awoze. Awoze, Senyè. Nan bon tan kou nan move tan. Fè mwen gras, Senyè. Fè mwen gras. Ba yo rive. Ba yo rive. Awoze, awoze. Awoze, Senyè. Pou move tan, pou move tan. Awoze, souple. Awoze pa Sentespri ou. Awoze m, Senyè, Sentespri ou. Fè nou.